Jodi an nou pral pale de PayPal. PayPal, youn nan bagay ki vrèman trè trè enpòtan lè w ap fè biznis an lin, sitou avèk Shopify, jan ke nan premye pati an nou te wè. Ebyen, nou konnen ke PayPal li menm li pa mete Ayiti nan lis peyi ke l ap fonksyone ansanm avèk li. Ebyen, jodi an, ansanm nou pral kreye yon kont PayPal. Premyèman, ou moute sou paypal.com. Ou moute sou paypal.com, epi ou ale sou pou kreye yon kont la, epi l ap mache. Ann nou swiv ansanm. La, kounye a la, ou ka chwazi si se kont pèsonèl oubyen si se kont biznis. Nòmalman, nenpòt sa w pran an, li bon. Ann ale avèk kont pèsonèl la. Kont pèsonèl la, ou bezwen kont PayPal la. Pou kont pèsonèl la, li senp. Ou klike sou kontinye. Epi kounye a la, ou chwazi rejyon an. Pou chwazi rejyon an, kounye a la, ou pral chwazi Repiblik Dominikèn. Ok. La kounye a la, ok, mwen menm m ap mete nenpòt non paske se montre m ap montre nou. Jean Joseph. Adrès elektwonik, e ou kwè m pa gon adrès elektwonik ke m ta itilize. Ok. Henry Vision 2 gmail.com. Modpas. Kounye a la, w ap genyen pou chwazi modpas ou. W ap genyen pou chwazi modpas ou. Ok. E, ann chwazi yon modpas. Ok, la ou fè swivan. Yon fwa ke ou fè swivan kounye a la, ou pral genyen pou chwazi dat de nesans ou, et cetera. Ok, nasyonalite ou, ou pral gen pou chwazi nasyonalite ou, epi ou pran Ayiti. Fòk ou pran Ayiti. Ou mete nimewo idantifikasyon. Kounye a la pou direksyon an, ou ka mete pa egzanp, direksyon 27 de febrero. Epi la, ou mete El Millón, Santo Domingo, 101 49. Li pa 101 49, ya. 101 49, ok. Nimewo telefòn nan, ou ka mete, ok, bref. Ok. Ou klike sou li, ou klike, ou mete nimewo telefòn, tout bagay, epi ou asepte pèman. Ou asepte. Kounye a la, yon fwa ke w asepte, l ap mache, kite l mache. Dja kont PayPal ou prèske prè. Ou ka chwazi kounye a la kòmanse achte avèk PayPal oubyen probar ahora. Bon, ok. Kòmanse. Yon fwa ke w kòmanse kounye a la, yo pral mande w pou ajoute yon kat de debi. Sa ke w ka fè aprè, li pa obligatwa pou fè l kounye a la. Lo haré más tarde. Epi, tann yon ti moman. L ap mache, l ap mache, l ap mache. Se pa fòt mwen non, entènèt lan la aswè a. La, kont PayPal lan prèske prè. Yo envite w gade kèk ti videyo, et cetera, et cetera. Ok. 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 Epi la ou ka ale nan Mi Cuenta. Dja. Kont PayPal ou la, kont PayPal ou ok. Kounye a la, sa ke w ap gen pou fè. Kont PayPal ou la, li ok. Sèlman sa ke w ap gen pou fè, w ap gen pou konfime nimewo telefòn ou, pou konfime email ou. Epi, kat de kredi an, kat de debi an, ou ka ajoute l nenpòt moman ke li ye a. Li pa menm obligatwa menm, paske yon fwa ke ou genyen kont, ou genyen kòb ke ou vann an liy yo, ou genyen yo sou PayPal ou. M ap pral fè yon lòt videyo pou m ka montre nou kòman ke nou ka transfere kòb sa pou l vin jwenn nou nan Unitransfer, epi nou menm nou resevwa kòb nou nan Unitransfer. E se tout sa m te gen pou nou. Sonje abòne a chanèl la. Sa ki pi enpòtan se abòne a chanèl la pou nou ankouraje m toujou fè videyo pou nou. Ok? E a la pwochèn, nan pwochen videyo.